dòmi. Kounye a ou rele m la, m gentan sòti. E ou menm, konbyen tan ou genyen mete m chita m ap tann ou la? Ou pa konnen si m pa t bezwen sòti tou. Chita, vini, vini. Sa w gen w bèl konsa? E ou menm? Mwen menm ou wè wi, pa vre? Chita. Mari w sou kò papa. E ou menm? Mari w pa sou kò menm. Ban m zen an, kòman nou ye? Kòman mari w ye? Woy, depi m pa t se zen. Men madanm, se zen ou vin ban m, ou konnen mwen. Ala fwa mwen men ti tèt zen. Devan ti tèt zen, m pa an afè ak anyen. Ou konn depi kilè m pa manje? An palan de sa, tèt ou bèl wi. Madanm tèt mwen, tèt la kòmanse lèd la tou. Jan m wè l la. Wi, l kòmanse lèd ou pa wè. E ou menm tou? Monchè, sa fè lontan m pa wè w vre papa. Penyen w byen bèl nan tèt ou. Sa k regle? M la, ban m zen. Ban m zen. Kòman w ye? Di m kòman w ye? M byen. Men lè zen an fin nan de pla menm, m ap pi byen toujou. Pitit, m fèk gen yon ti pouchon. Yon ti pouchon menm? Wi. Kòman, mari w genyen nan loto? Non, m gon lòt nèg. On lòt nèg? Ou pa sezi? Men non, m pa t atann a sa, pitit. Kòman? Non, m pa t atann, m pa panse se yon zen konsa w ta pral vin ban mwen. Zen sa a genlè pi près ke jan m te panse a. Wi. Non, zen an pi près. Ban m, ban m, ban m koute. Non, ban m koute. Wi, m gon yon ti mennaj. Se pa mennaj non, mari. Moun konn gen de mari. Kòman sa? Moun konn gen mari deja, ou gen yon ti pouchon k ap depanse. Ebyen, ou konn sa? E? E, epi, nou damou! Nou damou? E kòman nou rankontre? A! Yon long istwa, pitit, yon long istwa. E lè w bezwen wè l? Se sa ki fè m vin lakay ou jounen jodi a. M konnen se yon bon zanmi e ou p ap trayi m. Ok. Sof ke, pou w ede m. Pou m ede w? Ou konnen pou ou m prè a tou. Ya, m bezwen pou ban m èd ou. Wi, pou ban m èd ou anpil anpil. Kòmsi lè m bezwen wè l, pou m vin lakay ou ansanm avè l. Antouka, ou di l gen kòb. Depi gen kòb, gen afè! Manman, papa, m renmen la kilè n ap mennen nou isit la ankò? Ou renmen l anpil cheri? Wi, li vrèman bèl. Lòt wikenn m ap mennen nou vini. M wè manman w kontan, ou kontan. Bò isi a la trè bèl. Gen lòt kote m ap mennen nou toujou wi. Depi chalè a kòmanse la, m pral mennen nou sòti trè souvan. Ou tande cheri? Dakò cheri. Ou p ap joure ankò, ou p ap plenyen ankò. Tout tan w ap plenyen nan kò la, ou fin granmoun nan plenyen cheri. Ak kisa m fin granmoun nan? M ap plenyen tou retounen. M kontan, ou fè kè pitit la kontan cheri. Wi, se nou menm sèlman m genyen, se nou se lavi m cheri. Antouka m byen kontan pou ou wi pitit. M byen kontan pou ou. Oh, epa ou di m, bon l pa gen kòb. Men piga w kite l non papa. Kite. Piga w kite l non. Pran kòb yo epi ret toujou a mari w. Non, m ap toujou jere nèg la. M ap toujou jere men m renmen sa deyò anpil anpil, konnen. Anben. E kòman w pral jere sa menm? Epa m di w, m vin lakay ou pou w ede m ansanm avè li. Kòman w vle m ede w cheri? Kòmsi lè m bezwen wè ansanm avè l, m ap vin lakay ou, epi ou konnen lòt bagay yo. M ap vin avè l la wi pou m fè w fè konesans ansanm avè l. Kilè? Ey, m gentan pa ka tann. Chou konsa! Lòt semèn. Non, m gentan pa ka tann. Lòt semèn. Sonje konbyen semèn ki pase anvan w te resi, ou vin resi vin ban m ti tèt zen sa. Non, m p ap fè sa ankò. Ok? Ok. M ta swete w pa fè sa ankò. Bèl ti bagay. E kòman l ye menm? Kòman l ye, l santi bon? Gade m byen pou wè. Non, non, wi, m konnen s on divo ye. Epi, m konnen w pa pran afè ak nenpòt ki, m konn sa. Ebyen. Men m mande pou m konnen, w konnen m poko wè moun nan. Bon ti bagay. Ti diri san pay. E li pa gen frè? Ay monchè ou konnen. M konnen w di w poko bezwen mari. Cheri m poko bezwen men la kounya la si l gen kèk frè k pa gen ki bezwen yon moun tou. Men la li te ka reziye m bon ti moun la bon kòb. M pa kwè. M ap pale avè l pou ou. M ap pale avè l. Petèt si l gen yon frè. Ou ta fè l ansanm. Antouka veye w pou yo pa koupe tèt ou wi. Non ki kote? E sa fè m pa vin avèk mari m nan la menm? Kòman kote pou nou fè sa? M ap pale ansanm avè l. Antouka, ou konnen, kay mwen lib pou ou, kenpòt lè w bezwen, annik ou di m. Si w vle, m ka menm ba w kopi kle menm. Ebyen ok cheri. Mwen m konnen sa cheri. E pou sa nou zanmi. E pou sa nou zanmi. Ou konnen m p ap ka rete anpil non, konnen m te di mesye a m ap vin lakay ou, m ka fè yon pèp. M konn sa, kounya la ou gentan, e sa k fè w mete m la, m la, m ap tann. M konnen w gentan pase fè 50 wout avan w rive la. Kokot! Men kounya w rive la w pa rete. Non cheri, m kite mesye a lakay lan, m di m ap vini. M pa ofri w anyen non, zen an te twò près. Zen an. Anbyen madanm, kontan. M ap pale tande cheri. Dakò kòkòt. Ale non madanm, ban m ouvè pou ou. Dakò, m ale. Dakò kòkòt, n a wè. Hey! Zen sa merite pou m panse sou li kounya. Li gen mari, li gon lòt nèg ki gen lajan. L ap mennen l lakay mwen. Fò m panse sou sa wi paske ou pa ka di m ou gen mari m byen avanse, m byen avanse vre men se nèg la gen lajan e mwen menm. Antouka, mari l la yon bon timoun wi. Yon fanm ki gon bon nèg konsa nan bon nèg wi. M ap panse pou ou madanm. Ou gen nèg ou renmen, mwen menm la m pa gen yonn menm. Antouka m ap panse pou ou tande sè m. Yo, m pa konprann ou non. M wè w pi cho pase m. Byen, e sa w ap mennen men, nou moute nan baryè a, m ap tann ou moun. Pale m pase m pa konprann ou. Moute men, m ap, m ap. Wè fwa sa, paske m prese men. Ban m di w yon bagay. W ap tande m? Wè fwa sa, m pa fè zanmi konfyans. M pa fè kouzen konfyans. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann. Kòman fè ou pa fè zanmi konfyans? Mwen avè w depi m piti nan zanmi tankou de frè nou ye menn. Kòman w fè sa? Èske w ap tande m? M ap tande w, mèt pale. M ap redi w sa ankò. M pa fè zanmi konfyans, m pa fè kouzen konfyans, m pa fè frè m konfyans. Ou tande m byen? Pase se yon sipriz m vin bay la. Ou pa ka pi cho pase m, ou pi serye pase m. Pran devan w sinon ann ale. Èske se ou k pral regle sa m bezwen regle a? Bon, e pa mwen k pral regle l men m prese men ann ale men. M sonje mwen avè w, mwen te tann yon panye depi lè nou te tou piti, yon panye pou m te pran tout mwen. Men w ap byen di l, se bagay lè m te piti men, lè sa m te minè men. Ou te pran tout pou kò w. Men nan moman yo la, nan moman yo la m kite 18 an dèyè, Ou te pran tout pou kò w. m gen 18 an, m gen 18 an, m pa ka pran nan bagay la ankò. Anben ok, pi devan, pi devan w a di m, pi devan w a di m e 15 an w gen. W a di m e 15 an w gen. W a fè kòmsi w pa gen lespri. N a wè sa ki te. Fò w pa fè sa men. Men ale, nou mèt ann ale wi, m ba w chans wi, ann ale. Ann ale, kòm ou di, m kwè w, ann ale. Bonsoir. Salut. Oh oh. Pou m poko di chita, m poko menm prezante w mennaj mwen, epi w gentan met bouda w konsa. Oh, fò w chanje wi Greg, e pa zanmi w li ye? Bon, freo, di m non, sa k pase? Non men non cheri. Poukisa tout diskisyon sa yo? M poko menm prezante w li non, li gentan chita. Freo, depi nan wout lan w ap rache m menn, sa k pase menn? Sa k pase w avè m? Ah papa, e pwoblèm sa m te gen avè w la wi. Frè m ou ye menn, depi piti nou ansanm menn, sa k pase menn avè m menn? Si w rive, si m rive lakay w, bon, pito m ale menn. Non, ou pa ka ale konsa, si w fin rive la, ou pa ka ale konsa, ou menm lè w gen moun ki vin nan, ki vin nan kay ou fò w poze w, gon jan Non men e vre wi cheri, m bliye salye w tou, kijan w ye? Ou byen? M byen. Aprè sa menm kòman w ye? Ou mèt pale, ou pa bezwen. Non, mwen anfòm, mwen anfòm, bon, konnen, nou la n ap lite, sa w regle menm? Grèg toujou ap pale m de ou. E vre? Wi. Ou konnen nou la nou poze n ap. Menm lè mwen l vini, bon, m pa konnen si se sa, paske li gen kèk pwoblèm avè m, sa k fè li pa prezante, prezante mwen, bon. Pwoblèm tout kote. Mennaj mwen, Sofia. Non, bon, kilè w pa t ap prezante m li, mwen se Sonson. Sofia, m kontan rekonèt ou. Mwen menm osi, wi, bon. Dakò. E Greg toujou ap pale m de ou, men jodi an li, li di m l ap vin prezante m kay lan, kote w rete, epi l ap vin prezante m ou. M di kanmenm pou m pran yon tan pou m vini kanmenm. M byen kontan. Sa fè m plezi. Apre sa menm, kote w rete? Bon, m pa ret twò lwen la non, m ret tou pre Greg la wi. Ah, ok. Greg pa t konn pale m de ou non. E vre, bon, ou konnen. Kapab gen kèk lòt zanmi gen ki fè plis konfyans ke mwen, paske mwen avè l depi m piti nou ansanm. Ah, ok. Enben m kontan rekonèt ou wi. Mwen menm osi wi. Se yon plezi. Mwen menm osi. Yo, freo, sa k gen la? Sa k regle, menn? Kòman sa ye, papa? Non, m ap vini, menn, m ap vini. On patnè m te soti la, menn. Misye te vin mennen m on kote la, menn. M p ap rete, menn. M panse nan 10 minit m ap rive sou ou, baz. Ah, monchè, m ap vini, monchè, ou pa bezwen enkyete w, menn. M ap vini, rapid, rapid, m ap vin sou ou. Yeah, mon love. Wi, m ale, wi, paske gon patnè ki rele m la, men m p ap ka rete. Granm madrè sa a? Wi, m ale yon lòt fwa, wi. Paske yon lòt fwa n ap wè ankò. Apèn m ta pral mande w si w p ap bwè yon bagay, bon. Oh, vrèman, m renmen bouch mwen anpil, wi, men kanmenm m p ap ka rete paske m gon patnè pa m ki rele m, paske n ap wè ankò. Ou mèt ale, n a kwaze, n a kwaze nan lari. Swa Greg ka mennen m la osinon mwen m ap vini kòm m konn kay la, m konn direksyon an. W ap tounen la ankò? Ebyen ok, ou konn kay la, n a wè. Bon, m fèk prezante yon moun epi ou gentan ap tounen la ankò. Freo, kay, m panse kay frè, kay madanm frè m menn. Hey, a ben, vini, depi w vle vini, ou mèt vini kòm ou gen kle a. Pa gen pwoblèm non, lòt fwa. Ebyen ok, m kontan wè w, fè pridan nan wout la. Dakò, mèsi. Dakò, pase bòn fen jounen. Dakò, pridan ou menm tou, mèsi. N a kwaze nan lari a, n a kwaze nan lari a, paske nan lari a nou te konn wè. W ap, ou gen kle, w a tounen ankò? Yo, Sa w gen la? Bonjou bonswa tout moun, tou depann de lè nou tap gade feyton an. Map di nou mèsi paske nou te pran tan nou pou nou te gade jis rive nan fen an. Travay la ap kontinye. Pou nou kontinye travay la, map mande nou pou nou abòne avèk chanèl la pou nou pa rate okenn epizòd. Nap abòne, nap peze ti klòch notifikasyon an pou nou resevwa notifikasyon chak fwa nou mete yon videyo, chak fwa nou mete yon epizòd nan feyton sa sou chanèl la pou nou pa rate okenn. Epi map mande nou pou nou edem patajel nan gwoup Facebook, WhatsApp, nenpòt kote nou ye, patajel avèk zanmi, avèk fanmi pou plis moun ka gade feyton an. Map di nou, feyton an de jou an jou lap vin pi bèl. Kontinye abòne, kontinye pataje, epi ret tann feyton an, nap vini pi move, pi rèd chak jou, chak epizòd ap pi bèl ke yon lòt. Babay tout moun, nap rankontre nan yon lòt epizòd. Babay.